Salye tout telespektatè e telespektatris. Jodi a nou pote pou ou enfòmasyon ki vrèman enpòtan kote ke nou rankontre tout je pèp lan sou Matin, jan nou te ka di l lan. So, pandan ke li te antre Ayiti nan semèn sa, san kanpe, li te fin anonse ke li ta pral depoze flè sou e tonb mari a ki se Jovenel Moïse e touswit li te fon pakou nan Jeremi kote tout pèp la te akeyi Martine Moïse alò tout pèp la te kontan wè premyè dam nan e answit tou li pat rete la li te al vizite Okay tou kote ke li tal wè moun yo ou konprann li te pale a moun yo, moun yo te vrèman kontan wèl osi Okay. Li gen pou l vizite lòt kote, kote l poko di kibò l ka ye, m pa konnen èske sipriz li bay, m pa konnen kijan sa fèt, sèlman nou menm nou la pou nou enfòme w de sa k ap fè tandans nan mond lan. Ou konprann? E sa l te pale ki te vrèman enpòtan nan diskou sa l te bay yo e depi lè l te antre an, kote ke l te di konsa, e li menm li antre nan peyi l pou l vin plante kafe, pou l vin plante kakao, pou l vin plante bannann. Ou konprann? Vrèman, bagay sa yo, pèp la te vrèman, vrèman kontan kote ke Martine Moïse t ap pale de bagay sa yo. Ou konprann? E vrèman, m rete kwè tout lòt e kandida ki pral nan eleksyon. Ou konprann? Tout lòt kandida ki gen pou al nan eleksyon 2022 k ap vini an, oubyen m pa konnen ki ane ke y ap òganize eleksyon an Ayiti, nou bezwen de kandida ki ap vin a diskou sa yo pou plante bannann, plante kakao, plante kafe, plante zaboka, plante melon, ou konprann tout bagay sa yo. Alò, m pa konn ki objektif Martine Moïse, èske li pral nan eleksyon ou pa. Men sèl sa m konnen, an Ayiti, nou bezwen moun k ap pale de sa ke Martine Moïse ap di yo, kote ke nou bezwen premye minis de agrikilti ki pou sousye de non sèlman e vejetal yo e fwi yo, konprann, pou ap plante e bannann, yanm, patat e tout tip de bagay sa yo. E lè nou antre nan fwi, ap plante anana, ap plante anpil e melon, bagay sa yo, lè ke nou vin plante yo agogo nan peyi an, sa ap vin fè ke bagay yo pa twò liks. Lè w al machann on anana, on melon, machann nan p ap vin mande w 250 goud, 300 goud pou on ti grenn melon. Ou konprann? Kote ke n ap gade nan lòt peyi, w ap achte on anana ki p ap menm koute w, m te ka di, ki p ap menm koute w 1 dola menm. Ou konprann? Ki p ap menm koute w 1 dola, ke petèt ann Ayiti m te ka di w 1 dola prèske 100 peso si m pa konnen, prèske 100 goud, si m pa konn ki jan l ye an. Menm on anana ou p ap fasil jwenn 100 goud ann Ayiti. Ou konprann? Moun, anana plis achte l nan makèt avèk lòt kote konsa. Nan mache, m pa ko prèske wè anana. Tandiske nan lòt peyi, sa gen grand enpòtans, moun viv de sa chak jou nan lari a kote ke y ap vann anana, y ap vann melon nan bekàn, twa woul, epi tout bagay sa yo. Ou konprann? So, lè ke Martine Moïse vin avèk bagay sa yo, m rete kwè se sa k fè pèp la kontan, e se sa k fè nou ka wè e je pèp la fokis sou Martine Moïse la. M ta renmen plis lòt kandida vin avèk bèl pawòl sa yo, e pa sèlman pou yo rete bèl pawòl, sinon ke pou yo akonpli, pou nou met agrikilti e pwodiksyon lokal la an avan pou ka gen plis travay nan peyi a. Se Fitographic Film, m rete kwè n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!